Kèt men. Depi maten m grangou m pa manje non men. Adje men. Adje papa. Oh. M grangou men. Ey, machann pen, vin m pale w. Si n al achte si. Ba chak nèg yon pen. Bon, m di ba chak nèg yon pen frè. Bay pen an men. Oh. Men mesye kraze n ap kraze biznis lan nan men m wi mesye, se li ki fè m viv wi mesye. M gen pitit mesye. Vi prive baz, vi prive, yo lè fini di pen an pa pase non papa. Yo, gade, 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 gade. Nou grangou men pen an pa fè anyen pou nou, al chache lòt pen men. Mesye sa n ap fè? Ah, oh, mesye, chache lòt pen nèg! Oh! Tank kon nou an. Ah, nèg yo fòkè wi nèg, ki bagay nèg yo ap fè m la menm? Pa pito, pa m ap fout pase yo nan boul grenn, m ap fout pase yo nan tout tou kakanm. Fucking pase yo nan tout tou kakanm. Bye. Mad. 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 Fout pase yo nan tout tou kakanm. Pen. Ah, pen sa li gwo. Pen sa. Pen sa pou chèf la. Pen sa. Pen sa fout gwo. Wi bon. Pen sa li gwo. Pen sa li. Tout tou kakanm. Mesye, men pen yo, mesye. Men pen yo. Non, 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 monchè. Wouli, m gon pen espesyalman pou ou, monchè. M gon pen espesyal. Wè ou, paske se ou ki chèf gang nan. Pen sa bon gwo. Wè, bon bagay. Pen sa pou ou ye. Ey, tou ouvè menm. Non, monchè, ou pa bezwen enkyete w, monchè. On bon pen sa ye, monchè. Li pi bon. Monchè. Ah, nèg yo. M ba ou. Non, bon, mesye. Li fout bon.